an, yon grenn mo m ap kòmanse avè l, m ap di dans nos rangs point de traître. Yon ti slogan ki nan im nasyonal la, m swete ke nou sovgade sa. Jodi a se rat kay k ap manje pay kay. E jodi a, li plis ke enpòtan pou nou ranmase eskanp figi nou, pandan ke nou konnen lè ke n ap revandike a ment repriz pou lavi chè nan komin nan, kòman l konn ye. Toujou gen fòs de lòd yo ki vini, ki mete presyon, ki tire, epi ki ban nou gaz. Ebyen, lè m pale de rat kay la, ebyen se menm otorite lokal yo. E komisè polis, komisè polis Fwont, responsab IDMO, moun sa yo se moun ki pa t dwe ap mache lib ankò, ki ta dwe gen aksyon piblik ki mete an mouvman kont yo. Ikonpri lèzendividi mal entansyone yo, nou konnen nan komin nan. Jodi a, pou grenn bagay, m vle atire tout moun sou sa. Il faut appeler le chat par son nom. Otan de fwa ke n ap rele chat la kòchon, n ap rele chen, n ap rele kabrit, nou bay opòtinite pou menm moun sa yo kontinye trennen dinite nou anba pye. Ebyen jodi a, gen yon pakèt pwen ke nou enimere ansanm ki dwe respekte avan menm ke nou pale de ouvèti fwontyè. M konnen gen anpil moun k ap soufri de fèmti fwontyè a. Men pandan ke n ap soufri de fèmti fwontyè a, sa pa vle di ke tou nou menm nou pa dwe ranmase eskanp figi nou pou nou di ke n ap soufri pou nou kapab reyisi yon bagay. Se yon chèk an blan, jan Evèn sot di la a, se yon chèk an blan Repiblik Dominikèn remèt nou. Nou dwe eksplwate sa. Nou pa dwe kite l pase inapèsi. E se sa k fè ke jodi a, komisè gouvènman an ki nan depatman an, poukisa se pou Muscadin ke n te genyen? Sa se aksyon piblik deja ki mete an mouvman kont endividi sa yo. Sa se konplo kont la site de Leta. M sonje tou dènyèman la, pandan patwonal Wanament t ap fèt, m te responsab asenisman, ebyen yo pa t peye moun yo. M te parèt, m te gaye de twa chèz anndan meri a. Ebyen, yo te pale tout fransè sa yo. Se konplo kont la site de Leta ke Waldeck te gentan fè. Men pa kont, jodi an la, endividi sa yo, malfwa sa yo, ki deplase, ki al tante pran bandi sot ake nan kat kwen depatman an pou vin kraze baryè a, pou ouvri, pou trennen dinite nou anba pye, yo pa komèt kenn enfraksyon. Ebyen, komisè gouvènman an soti nan fantezi jodi a, pase a laksyon jodi a pou di ke nèg sa yo k al kraze kadna a, nou dwe met aksyon piblik an mouvman kont tout, ikonpri direktè dwàn nan. Se sa k fè m pale de rat kay k ap manje kay pay. Se menm otorite yo, se menm moun ki anndan Leta a, nan konplisite avèk bandi nan depatman an ki t al kraze kadna a pou louvri. Fòk kondisyon yo reyini pou fwontyè a ouvri. Mèsi. Bravo, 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 bravo! Yon minit. Nou salye tout konpatriyòt.